C'est l'Éternel qui est Dieu. Lè w pale, ènmi an pa ka kanpe. Lè w temwaye, ou bay Bondye glwa, ou bay ènmi an yon kalòt. Mwen di w nou kriye glwa! Temwayaj ou glorifye la gloire de Dieu. Temwayaj ou ba ou yon kè e yon kè de gratitude. Temwayaj ou fè lòt konnen ke n ap sèvi yon Bondye qui est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Mwen di w an nou kriye glwa! Nou di Bondye mèsi ke diran lane 2022-2023 sa, nou resevwa des milliers de témoignages. E n ap ankouraje w pou kontinye temwaye la gloire de Dieu. Bib la di, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Mwen di w an nou kriye glwa! Chak fwa nou gen yon opòtinite pou nou temwaye, nou dwe temwaye. E Tabernacle de Gloire, Radio Télé Shekinah, mete an plas diferan fason pou ka fè sa. Ou ka toujou ale anba live lan, nan lyen 7, e pataje temwayaj ou. Ou ka ale nan aplikasyon nou ki se shekinah.fm e pataje temwayaj ou. E ou menm ki la nan campus yo atravè lemond, ki la an prezansyèl, nou gen de tab de temwayaj nan tout campus yo pou temwaye. Men jodi a se yon jounen espesyal, amèn. Amèn. Donk jodi a m pa pral li yon temwayaj pou ou, men nou gen yon temwayaj live. M di w nou gen yon temwayaj live. Se avèk anpil jwa e anpil kè kontan ke jodi a n ap resevwa koup sa a ki vini de Georgia, ki vin temwaye yon bagay ekstraòdinè ke Bondye fè pou yo. E youn nan bagay ki te atire m nan temwayaj sa a, se lafwa sèvant lan. E l pral gen opòtinite pou l pataje sa ke Bondye fè nan lavi yo. Donk se avèk anpil plezi, avèk anpil chalè ke n ap resevwa frè Rubens e sè Edith Pierre. An nou mete men nou chalèrezman, chalèrezman, chalèrezman. Kontinye bat men w pou yo, kontinye bat men w pou yo. Mezanmi, kontinye bat men w pou sa Letènèl fè nan lavi yo. Mete men chita la. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Alléluia. Nou di Bondye mèsi. Alléluia. An nou leve men nou nan moman sa vers le ciel. N ap retounen nan jou sa kote ke Bondye te mete men ni sou fanmi sa. E menm pwisans lan, menm prezans lan, li la avèk nou. Tout glwa pou Letènèl dèzame. Pa mete zye w sou yon fanm, pa mete zye w sou yon òm, pa mete zye w sou okenn lòt moun, men nou pral bay lesyèl glwa. An nou met men nou pou Letènèl dèzame. Gloire à Dieu. Sè Edith, frè Rubens, bonswa. Ke Bondye beni nou. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Nou di Bondye mèsi du fait que nou fè le déplacement de Georgia, pa vre? Pou nou la avèk nou. Nou kite twa bèl pitit nou dèyè pou nou vini, pou nou bay Bondye glwa. Donk nou resevwa ou avèk anpil amou e nou di Bondye mèsi pou prezans ou jodi a. M kwè Bondye merite plis ke sa. Amèn, amèn, amèn. Frè Rubens, m ap kòmanse avèk ou paske nou pral wè aswè a, m pral mande sèvant lan anpil kesyon. Men nou vle frè Rubens fè yon ti pale tou, pa vre? Donk nou pral poze. Frè Rubens, di nou, ki lè ke ou menm avèk fanmi ou pral fè konesans avèk Tabernacle de Gloire, Radio Télé Shekinah? Ki lè ke nou pral Ane 2015. Ok, nan lane 2015. Donk kijan ke nou pral fè konesans avèk ministè la? Kijan nou pral fè konesans avèk ministè la? Se yon zanmi ki te pataje l ansanm avè nou via YouTube. Depi lò, nou konekte avèk ministè a. Depi lè sa a, nou konekte avèk ministè la. Gloire à Dieu. Donk, sè Edith, Bondye beni w. Bondye beni w. Donk, depi lè ke w rankontre avèk ministè la, pataje avèk nou eksperyans ou avèk ministè la. Kijan ke n ap rejwi Georgia? Depi m konekte avèk ministè la, lavi espirityèl mwen chanje. Ok, ok. Lavi espirityèl. Ki jan? Ki jan l chanje? Mwen grandi espirityèlman. Ok. Mwen aprann espirityèlman. Ok. E mwen ap devlope anpil. Amen. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Sè Edith, 12 desanm 2017, ou pral deside fè yon 3 jou de jeûne. Poukisa? Mwen te sèlman santi yon pouse pou m te fè 3 jou jèn. Santi yon pouse, epi mwen leve, m just obeyi. M kòmanse 3 jou jèn. Ou te just senpleman santi yon pouse? Yes. Ou obeyi? Yes. Pou fè 3 jou de jèn nan? Amen. Ok. Donk, pandan ou nan jèn nan, sèvant, ou pral fè yon vizyon. Pataje vizyon an avèk nou. Vizyon ke m te fè pandan m te rive sou dezyèm jou jèn, se te yon jèn Estè, m te fè li dry. Ok. Eksperyans m te fè, se ke pandan m te plane, epi m wè m kanpe devan yon lanmè. Pandan m kanpe devan lanmè a, epi m wè gen yon gwo bèt ki soti anba lanmè a. Men m pa janm wè bèt, jan de bèt sa nan je klè. Li vrèman terib, m pa ka esplike kòman li tèlman lèd, epi li, it's really scary. Epi konsa mwen wè bèt lan soti anba lanmè a, epi li vini pou l pran mari m avèk ti gason m nan nan men m. Epi pandan l vini pou l pran yo nan men m, epi m kòmanse priye. Pandan m kanpe, m ap priye, m ap priye, m ap priye. Epi m ap mande bakòp. Gen yon gwoup moun mwen wè ki parèt ki vin bakòp mwen. Epi pandan moun yo kanpe dèyè m, bò lanmè a, y ap bakòp mwen nan lapriyè, epi m ap pouse. M ap priye, m ap priye, m ap priye. Epi konsa m ap priye, m wè m ap ranmase fòs, m ap gen fòs. Epi konsa m wè bèt la, gwo bèt la, li te wo, li gwo, li tounen yon bebe. Li tounen yon bebe, pandan l tounen yon bebe a, epi m tonbe bat li, jiskaske lanm lanmè a pran l, li tou mouri la. Li mouri. Wow. Donk, se rèv sa a ke ou te fè pandan ke ou nan klozèt de priyè ou, epi ou wè mons sa a ki prezante. Donk, nan menm jou sa a, pandan ke ou nan klozèt lan, ou pral gen yon pouse pou desann anba. Yon lòt pouse ankò, paske ou te di nou ke mari w te anba, ke l t ap fè manje. Pou kisa ou panse ke ki pouse w pou te desann anba? Mwen te desann anba paske m jis, pandan m kouche, epi m just santi yon pouse an, m desann pou m te jis tcheke sou fanmi lan. Epi konsa, lè m desann anba, epi mari m t ap fè yon spaghetti. Wi. Epi pandan l ap fè spaghetti an, epi m kanpe kote l lan, m mande li, èske li oke? Paske m wè li pa nòmal. Epi kon m poze l kesyon an, li di m li pa anfòm. E li di m li santi tèt li ap fè l mal. Epi konsa, epi m di l, anben, oke, si w santi tèt ou ap fè w mal, monte anlè a pou al repoze w, pou al fè yon kouche. Epi konsa, li monte anlè a. Lè l monte anlè a, e konsa, m kapab di w, li frape. Ok. Donk, lè li monte anlè a, ou mete l kouche, epi ou menm, ki sa w te fè lè sa a? M rete nan konsekrasyon. Ok. Ou retounen nan klozèt lan al priye. M retounen nan pou m al priye. Ok. Epi, kòmsi yon bagay ki di m tcheke sou li. Paske m santi gon mouvman k ap fèt. E kòmsi m pa santi atmosfè a menm jan, anviwònman an pa menm jan. Epi, yon lide di m tcheke sou li. Gon lide ki di w tcheke, al tcheke sou li. Pandan ke ou nan klozèt lan, ou kite klozèt lan, epi kounye a la, w al tcheke sou li. Wi. Ok. Pandan m nan klozèt lan, epi m leve, m al tcheke sou li. Ok. Lè w parèt, sèvant, kisa w jwenn sou kabann nan? Lè m parèt, e kòmsi, pa sèlman m santi yon fòs etranjè, epi li vin kòmsi li ap ajite, kòmsi yon fòm de atak. Men konsa, li kòmanse ap sakaje l, li sakaje l, li sakaje l jiskaske li, m ta di w li pote l ale. Li kòmsi li pass out. Wow. Donk, ou kite klozèt lan, w al jwenn li sou kabann nan, epi ou wè ke l ap panike sou kabann nan. Yes. Ok. Donk, kisa k t ap pase nan tèt ou nan moman sa a? Sa k t ap pase nan tèt mwen, se ke m t ap poze tèt mwen kesyon, kisa m pral di fanmi l? Kisa m pral di pitit nou yo? Paske m pa t konnen l te malad, m pa t konnen l te gen anyen. Se jis yon jou nòmal li te sipoze ye. Then, soudènman, sa just rive konsa. Ok. Epi, m enkonsolab. Ou m pa konn, at that point, m pa konn kisa pou m fè. E sèlman lafwa m sèlman m te gen. Mwen jis konekte, men tout moman sa yo, m te toujou, menm nan jèn nan, m toujou konekte avèk ministè la. Ok, ok. Donk, lè w vin jwenn li sou kabann nan, kisa ankò, ki lòt aksyon ke ou al fè nan moman sa? M fin, lè li sekwe, l sekwe, epi li te kòmsi trepase. Ok, ok. Li trepase. Lè l trepase, epi konsa, m tcheke pòz li, m wè li pa, kòmsi pa gen vi. Ok. Tout, m sekwe, m sekwe l, li pa retounen, mwen rele, li pa retounen. Epi konsa, m wè, m di, ok, nan tèt mwen, m ap kontinye priye, m panse si m, petèt m te kontinye a priyè a, li t ap annik retounen soudènman, sa pa t rive konsa. Epi m di, ok, ban m rele anbilans. Ou rele anbilans. M rele anbilans. Donk, anbilans vin pran ni, epi yo mennen ni lopital. Yo mennen n lopital. Yo te mennen n nan yon premye lopital. Epi lopital sa te di yo pa t ka fè anyen, paske yo pa t wè sa l te genyen. Donk, yo mennen n nan yon premye lopital. Wi, yo mennen n nan yon premye lopital. Yo fè tès pou li. Yo pa wè anyen. Byen si, yo pa wè kisa ke l genyen. Lopital sa pa t ka detekte vrèman kisa l te genyen. Yo te voye l nan trauma hospital. Ok. Donk, lè ke li nan premye lopital la, èske l te deja antre nan koma oubyen ki jan l te? Li pa t reponn. Li pa t reponn. Li pa t reponn, paske se anbilans ki mennen l, team yo ki mennen li, paske li vrèman pa t an vi. Ok, donk li pa t an vi lè ke li nan premye lopital la. Apre sa, ki desizyon ke yo pral pran avèk li? Lè nou rive nan lopital lan, desizyon yo pran, se ke yo mete li nan ICU. Yo mete l nan ICU. Yo mete l nan ICU paske l te kritik. E sa doktè te di, li te kritik paske yo t ap fè tout tès ki egziste. Se tèt fè mal, m te di w, jan m te di w lan, li te di l santi. E sou tèt li, yo te fokis nan brain li. Yo te fokis nan brain li, epi konsa, yo te fè tout egzamen, yo vrèman, a la dènyè minit, yo te di, yo vin avèk plizyè rezilta, yo di se kapab se vè, kòmsi y ap doute, yo pa vrèman. Kijan vè nan brain li? Yeah. Ok, ok. Yo pa t vrèman konnen egzakteman kisa k ap pase li. So, lè yo fè tout egzamen ki gen, tout moman sa yo, nou nan lapriyè, m sonje te gen moman de priyè. Ok. Donk, non, avan ke, di nou ki konpòtman, paske ou sot nan, ou nan 3 jou de jèn, pa vre? Jèn Estè ke Bondye rele w pou fè. Epi kounye a, ou jwenn ou lopital nan dezyèm jou an, pa vre? Nan dezyèm jou jèn. Kote ke mari w nan koma. Ki konpòtman w nan lopital sa a? Mwen enkonsolab. Ou enkonsolab. Enkonsolab. M pa janm sispann kriye. M pa ka manje. M pa konn kisa pou m fè. M pa konn ki kote pou m kòmanse. Se jis mwen, m pa ka pale, m pa konn kisa pou m, sèlman fokis mwen sou Bondye pou l opere yon mirak. Pou Bondye opere yon mirak pou ou. Wi. Opere yon mirak. Nan peryòd sa, ou pral voye yon rekèt de priyè nan Tabernacle de Gloire, Radio Télé Shekinah. Wi. Poukisa ou te voye rekèt de priyè lan ba nou? Paske m te konekte anpil avèk ministè lan. Lè m febli, se priyè, kòmsi toutan y ap balanse priyè yo. Kri de gè menm, gade, m pa dòmi menm. Amen. M mache, m kouche sou po vant mwen lopital la, m nan kri de gè. M nan tout, m konekte midi, m konekte aswè, m nan tout nèt. Ou nan tren de midi, ou nan kri de gè, ou nan leve nanm, ou nan Shekinah, ou nan 7 jou, ou nan 21, nan 40, ou nan tout nèt. Nan tout nèt. Amen. Lè m pa jwenn, kòmsi m wè reklam, m gentan kouri m ale nan yon ti bagay ki gen yon priyè, sèvitè ap priye, epi m konekte. Ok. Donk, ou konekte avèk ministè la. Donk, lè ou santi w nan moman sa ou febli, ou voye rekèt de priyè la ba nou. Wi, wi. Gen yon jou ke, donk, pandan se tan, konbyen tan ke sèvitè a fè nan lopital la? À plus près de 22 jou. 22 jou nan lopital la. Ok. Nou pral gade nan moman sa, kote ke nou gon klip, kote ke lè ke nou te resevwa rekèt de priyè la, epi Dad t ap priye pou sèvitè la. Nou pral gade klip sa nan moman sa. Dezyèm ranje la, wave at me, dezyèm ranje nou la. Li di, "Please pray for my brother, who is in life support. in Georgia hospital. Donk nou pral priye pou Robens Pierre, ke Robens Pierre ki nan life support nan Georgia Hospital. Ke Bondye bay yon temwayaj. Au nom de Jésus. Nazareth, Seigneur, mwen priye o non de Jezi pou Rubens Pierre, kote li ye, nan koma, nan life support, nan Atlanta, Georgia, mwen vin pote l devan w, o non de Jezi. Rubens Pierre, kote w ye, nou deklare lavi, ke lavi Bondye al jwenn ou nan Atlanta, Georgia, ke lavi Bondye antre nan tèt ou, ke lavi Bondye antre nan pye w, ke lavi Bondye antre nan men w, ke lavi Bondye antre nan poumon w, ke lavi Bondye antre nan lestomak ou, ke lavi Bondye antre nan sèvo w, ke lavi Bondye antre nan venn ou, ke lavi Bondye antre nan kapilè ou. Nou deklare lavi, lavi pou li, lavi pou li, lavi pou li. Ann nou deklare lavi. Lavi pou li, o non de Jezi. Lavi pou li, o non de Jezi de Nazareth. Nou deklare lavi pou li. Nou deklare lavi pou li. Nou deklare lavi pou li, o non de Jezi. Wow. Donk, frè Rubens nan koma. Yes. Ou voye rekèt de priyè la ba nou, paske ou te bezwen secours de la prière. Lè m voye. Lè ou tande Tabernacle de Gloire Radio Télé Shekinah ap priye pou frè Rubens, eksplike nou, sèvant. Kisa k pase? Lè m tande bishop la nonmen non l, m te chita bò kabann nan, mwen vòltije, m di, "Thank you, Jesus, you remember me." Epi, e konsa, m menm pa janm retire telefòn nan tou. Mwen toujou gen, m gen de device nan lopital la avè m. M gen yon laptop, m konekte, telefòn mwen konekte. Telefòn nan souvan bò tèt li. Ok. Epi se Donk, ou gen radyo a lopital la 24/7. 24/7. 24 sou 24. 24 sou 24. Ou gen laptop ou, ou gen telefòn, donk ou konekte tout, nan tout fason ou konekte. Amen. Paske se nan menm epòk li t ap fè ansèyman sou sèvo. Li te ap fè ansèyman sou sèvo, pa bliye nan pwoblèm, se nan tèt li te atake an. Ok. So, e nan menm epòk sa, n ap priye pou sèvo, epi lè l ap fè deklarasyon pou rele moun, pou rele, li di kèlkeswa moun ki nan koma, li t ap fè deklarasyon pwofetik yo, epi. Donk, se menm jou sa ke Dad t ap priye pou moun ki gen pwoblèm sèvo. Li t ap priye, li te toujou, li te gen yon lòt, li kote, kòmsi l ap priye pou sèvo, li t ap fè ansèyman sou sèvo. Ok. Men nan jou ke l ap retounen an, li di, mete, ou menm ki gen telefòn nan, met telefòn nan bò tèt. Wi, ok, donk, sè Edith, ou prale twò vit la, talè, n ap vini, n ap vini, n ap vini. Donk, ou tande Tabernacle de Gloire Radio Télé Shekinah k ap priye pou sèvitè a. Pou sèvo, pou sèvo. Pou sèvo. Kijan w te resevwa priyè sa a? M di sa se pou mwen li ye, paske se mari m ki gen pwoblèm, li gen pwoblèm nan brain nan, so m ap konekte. I'm gonna tap in. Yeah. Si pandan m antre, epi mwen menm m ap pran sa k pou mwen an pou li. So pou l ka resevwa, pou l retounen, pou l gen lavi. Donk, pandan se tan, ou lopital la avèk li, y ap ba w diferan dyagnostik. Donk, di m kounye a la, paske li nan, yo voye l nan pi gwo lopital Georgia. Donk, kisa doktè yo di w nan moman sa a? Kisa y ap fè? Yo tout, yo vini avèk yon bagay diferan. Gen plizyè tès ki fèt, yo fè CAT scan, yo fè tout tip de tès ki gen pou wè avèk brain, tèt. Lè yo vin vrèman pa ka jwenn anyen, epi se lè sa yo vini, yo di, oh, li kapab se vè. Ok. Epi yo preskri l medikaman, men gen yon medikaman ke yo t ap plede ba li nan epòk sèvitè a t ap fè priyè sèvo an. Ok. Se te menm medikaman sa ki te touye Michael Jackson nan. Li andòmi l plis, plis. So, e lè m wè sa, m antre pi fon nan priyè. M konekte plis, m antre pi fon. Epi lè sa, kounye a, lè m sèvitè a ap priye, l ap deklare, l ap fè yon deklarasyon pwofetik sou sèvo. Sou sèvo. Doktè yo, ou pral di doktè yo, apre w fin tande priyè sa. Nòmalman, lè nou gen moun nou ki nan koma, nou vle pou yo kenbe yo sou machin sipò lan, pa vre? Wi. Paske gen yon chans ke yo ka vini a lavi. Men ou menm, ou te pran yon lòt desizyon. Ki desizyon ou te pran? M pran desizyon, yon jou, m pran desizyon an, m di, retire l, yo pa kwè m. Talè. Ou di yo pou yo retire frè a nan machin de sipò lan. Yes. De vi an. Yes. Poukisa? Paske m santi tankou lè a rive, paske deklarasyon an gentan fèt, m resevwa l, m aktive lafwa m. Lè w di doktè yo ke ou vle pou yo retire machin de sipò lan, kisa yo di w? Kijan yo gade w? Like I was crazy. Everybody, tout moun ap gade m like, ou fou, tèt ou pa bon, èske ou konnen chak moun ou retire nan life support konsa, li collapse? M di, but that's not what God told me. That's not what the Lord said. That's what you said. That's what you think. But sa Bondye m nan di, sa Bondye bishop la di an, e pa sa l ye. E pa sa l ye. E pa sa l ye. Donk, jou sa, ou pral pran telefòn ou, ou pral mete l bò tèt frè a. Se lè l ap retounen, nan jou maten l ap retounen a lavi an. Ok, epi ou mete telefòn nan bò tèt li. Menm lè ansèyman te fin fèt, e lè sa m pran desizyon pou m fè yo pull li out, paske m gentan resevwa l. Now m bezwen fè aksyon. Ou fin resevwa pawòl la, ou resevwa semans lan, kounye a ou konnen ke ou gon pati pa w pou fè, ou dwe fè yon aksyon. M bezwen fè aksyon. E pou di yo retire machin nan. Fò yo retire l. M di yo, jou sa a, yo fè tout, prèske tout jounen an, prèske y ap goumen, al vini, ale vini avè m. M di retire l, yo panse tèt mwen pa bon, yo di m konsa, wi, l ap mouri touswit. Bon. M di non, se desizyon an sa. Ou di m yo menm fè w siyen de papye. M di yo, wi, m di yo pou yo fè m siyen papye, si nou pa vle, fè m siyen yon papye omwen, si yon bagay rive l, m a konnen, I know God will never fail me, but Bondye a responsab. Bondye a responsab. Your God will never fail you. Yes. Bondye p ap abandone w. Bondye w lan p ap abandone w. Alelouya. Bondye w lan p ap abandone w. Bondye m nan p ap abandone m, non. Lè m di doktè, lè m di yo sa, epi gen yon enfimyè avèk yon lòt ti doktè, li pa wè l, yon lòt doktè, epi li parèt, yo di m konsa, "Are you sure? Ou si se desizyon sa, w ap pèdi mari w?" M di, "E pa vre. Sa w di a e pa vre, paske Bondye di e pa sa l ye." So, m kanpe fèm sou desizyon an e lafwa m. M konekte epi m di, Bondye gentan fè l deja. Pa gen anyen ki gen pou fèt la ke aksyon an sèlman m bezwen pou m annik fè pou l. Kounye a la, yo deside, yo di w ke se sa w vle, ou siyen. Epi di m de jou sa kote ke yo pral retire machin nan. Di m de jou sa, lè ke yo pral retire machin nan. Jou sa, se kòmsi, se yon jou, pou mwen menm, mwen wè se te jou mirak lan, li te rive. Pa t ka gen yon, m pa t ka rete tann ankò. Sa, paske nan menm moman, nan jou sa, ou konn sa m te fè, m ale m achte tout bagay l ap gen bezwen lè l retounen. Ak de fwa m. M achte rad li met pre, m achte shoes li met pre. M di l ap tounen lakay avèk tout bagay tou nèf. On sèvo tou nèf, soulye tou nèf, rad tou nèf, tou nèf. Tou nèf, yon mirak tou nèf, tout afè l tou nèf. L ap retounen tou nèf. So, jou sa, m kapab di w, li te yon jou ki chokan, paske yo pa t vle kwè l. Yo pa t vle kwè l, yo te refize kwè, yo t ap fè ale vini avè m, men Bondye li menm, li te kanpe, li te la. So. Yo pral retire li nan machin nan. Di nou nan moman sa, nan moman sa, ki sa k t ap pase nan chanm nan, ki atmosfè ki te genyen nan chanm, ki jan w te ye nan chanm nan jou sa? Worship. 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 Adorasyon. M gentan relache l, louranj, adorasyon. Mèsi Senyè paske w fè l. Ou deja fè l. Ou pa gen tounen bak ankò paske w pa konn bay manti. Depi lè sèvitè a te ap gentan long site non l, l ap rele la, m te konekte a tap in, m gentan resevwa l. So pa gen tounen bak ankò. M gentan konnen ke sa li gentan fèt, se sèlman aksyon an sèlman. Epi so Bondye te deja fè l deja. Ou konnen sa. M konnen l te gentan fè l. Ou kwè ke Bondye deja fè l Wi. Deja. Li te gentan fè l. E se te kwayans mwen. Donk kounye a fè nou konnen kisa k pral pase. Lè li pull, yo pull machin nan out, tout moun kanpe, yo kwaze bwa yo pou yo kapab pote kò l ale, paske yo konnen l ap trepase. Epi li mete, yo rale respiratory a, rale tube lan, epi konsa li just touse, epi yon bagay soti nan bouch li. Bay Bondye glwa, bay Bondye glwa, bay Bondye glwa. Si n ap ba li, ba li li, bay Bondye glwa. Hey! Lè yo retire machin nan, yo t ap atann se yon Laza. Wi, yo t ap atann se yon mò. Paske tout moun, yo gentan kanpe nan lin, doktè a ki te assign pou li an, tout kanpe yo kwaze bra yo ap tann. Ok, it's on you, he's gonna be dead. Se sa yo panse. Yo gentan konnen tout moun kanpe. Y ap fè menm, yo menm fè preparasyon pou mòg. Lopital la menm fè preparasyon pou mòg. Wi, yo fè preparasyon. Donk, yo retire machin nan epi li touse. Wi, l annik touse epi gon bagay ki soti nan bouch li. Epi pandan l touse, epi li vire, li gade, epi. Gloire à Dieu. Frè Rubens, pandan 22 jou sa yo, ou te nan koma, ou pa t konn kisa k t ap pase. Ditou, non. Ou pa t konnen ke madanm ou te kanpe pa lafwa. Ou pa t konnen ke Radio Télé Shekinah, Tabernacle de Gloire t ap priye pou ou. Epi jou sa a, ou fini a la vi. Fè nou konnen ki eksperyans ou jou sa a, kisa w sonje jou sa a? Jou sa a, m pa t fè okenn revelasyon paske m te mouri konplètman dead. Donk, se jis lè m pral retounen a la vi, soudènman, gen yon moun ki parèt devan m tou de blan, m pa ka wè figi l. Donk, sèl sa m konnen, m wè cheve l tou nwa. Epi, li fè m konsa. M pa konnen si se soufle l soufle sou mwen. Donk, ou wè yon vizaj ki vini sou ou. Bon, m pa ka di, wi, se yon vizaj, men m pa ka wè figi a. Figi a briye. Donk, li jis fè konsa, epi se konsa m sekwe tèt mwen, epi lè m ouvè zye mwen, gen anpil IV, bagay plug ki nan men mwen. M te ap fè, lè sa m t ap fè anpil e. Se jou la m t ap souke kò m, m t ap souke kò m anpil paske m pa t vle rete la. Paske m se yon moun, m jis pa alèz avèk lopital ditou. Yeah. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ah, fè nou konnen, kisa ke ou aprann, frè Rubens, lè w vin konnen istwa a kounye a, kisa ke w aprann de eksperyans sa ke fanmi an fè? M pral konprann ke, m pral aprann ke gen yon gwo diferans ki egziste ant lè y ap pale de Laza avèk lè ou menm w ap eksperyanse tèt ou kòm yon living testimony. You are a living testimony. Yes, you are a living testimony. E sa pral ban m yon otorite espirityèl pou fè m konnen ke nenpòt sa ki mouri nan lavi m, depi m aktive lafwa m, li gen chans pou l retounen back a lavi ankò. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Donk, dènye kesyon, sa se eksperyans frè Rubens. E ou menm, kisa ke w aprann de eksperyans sa, sè Edith? Sa m aprann de eksperyans sa, pa gen distans pou Bondye. Kèlkeswa kote w ye, depi w gen lafwa. Mwen ankouraje chak grenn moun ki la, pa mete w nan yon sitiyasyon pou w panse yon moun ki pi lwen pa ka eritye si w pa konn de kisa w vini an. Alelouya, mwen jis Atlanta, Georgia, m te jis m konekte. Sa fè nan koneksyon an, mwen resevwa l. Resevwa l. Koneksyon onksyon an k ap koule nan 40 2023. Nenpòt kote ke w ye atravè lemond, resevwa onksyon sa a o non de Jezi de Nazarèt. Ke Bondye beni nou! Ke Bondye beni nou! Ke Bondye beni nou! Resevwa onksyon an! Resevwa onksyon an! Onksyon 2023! Onksyon 40 2023! Resevwa l! Kote ke ou ye atravè lemond! Kote ke ou ye atravè lemond! Resevwa l! Resevwa l! Resevwa l! Resevwa l! Mwen di w resevwa l! Resevwa l o non de Jezi. Resevwa l o non de Jezi. Alelouya! Resevwa l o non de Jezi. Resevwa l o non de Jezi.